Mathieu se yon ouragan kategori 4 ki te pase ann Ayiti jou ki te lendi 4 oktòb 2016 la. Tankou tout moun te konstate l, gran sid peyi an se yonn nan zòn ki te pi touche. Enfrastrikti piblik yo te pran gwo patastwèl, anpil lekòl te kraze, se te gwo dezespwa nan gran sid peyi a. Lè prezidan Jovenel Moïse rive nan tèt Leta, li te fè gran sid peyi a yon priyorite. Se sa k fè, aprè pasaj karavàn nan nan Latibonit, kote gwo travay te fèt nan tout kwen nan vale an pou rebay peyizan yo lespwa, karavàn nan te pran direksyon gran sid. Se vre travay yo te anpil, men pi gwo defi prezidan Jovenel se te rekonstwi lekòl ki te kraze yo pou pèmèt timoun yo repran chimen lekòl, pou yo pa pèdi on yota nan ane akademik 2017-2018 la. Pandan anpil travay t ap fèt pou mete kanpe izin asfat nan Kanperen, pou asfalte wout nan vil Okay, Kafou Meridyen, Kanperen, betone wout anba kan, mete kanpe sant jèmoplas nan gran sid peyi an pou konbat pwoblèm debwazman, prezidan an te bay ministè edikasyon nasyonal ak FAES bon jan enstriksyon pou rekonstwi prese prese plis pase 52 lekòl. Anpil paran te panse pitit yo pa t ap gen chans antre lekòl pou lane akademik 2017-2018 la. Epoutan, gras a devounman prezidan repiblik lan, angajman ministè edikasyon nasyonal ak FAES, jodi a, manman ak papa pitit nan Gran Sid kontan anpil paske timoun yo te retounen lekòl san kè kase. Li enpòtan pou tout moun konnen gwo travay pou remete lekòl yo kanpe se rezilta lit kont koripsyon ki pèmèt jodi a grès kochon kapab kwit kochon an. Tout bèl travay sa yo se jefò ki fèt nan nivo trezò piblik. Se kòb taks popilasyon ki jounen jodi a byen jere ki koz nou ka jwenn lajan pou n bati nan tèt kole ak ministè edikasyon nasyonal ak FAES lekòl nan gran sid peyi an nan kad karavàn chanjman an. Nan lekòl miks So Matiren, Ekòl nasyonal Michel Lazare, Lise Sen Jan di Sid, Lise Sen Pyè dè Baradè, timoun yo gen teren baskèt, yo pran anpil plezi lè y ap jwe foutbòl antre yo. Pwofesè yo jwenn bon jan tablo e timoun yo ap aprann nan bon kondisyon. Karavàn chanjman an ap kontinye fè chimen l nan tout peyi an, kontinye travay nan tèt kole ak popilasyon yo pou pèmèt yo viv nan dinite, pou chak moun ka jwenn yon lavi miyò, pou lespwa ka retounen boujonnen nan kè tout moun. Se travay prezidan Jovenel Moïse te pwomèt, se travay l ap travay pou tout moun ka jwenn yon lavi miyò.